Youn nan mesaj pandan m chita nan Plaza de Armas, Chili, Place d'Armes Chili, nan legliz sa la, men Bondye ap tande nou, bann politisyen ayisyen. Chili gon gwo pwoblèm, e pwoblèm sa se dcpj ki kanpe pou, ki fè pwoblèm sa kontinye toujou. E anbasad an Ayiti, anbasad Ayiti ki Chili, menm kan gouvènman chilyen ba yo opòtinite pou yo bay moun pou travay avèk yo, plis ke 23 lòt moun ki pou travay, pwoblèm nan poko rezoud. Ki se dè Ayisyen ki bezwen gen papye legal yo Chili. Pa egzanp, men mesye sa yo la. Tout nèg sa yo ou wè sou plaj sa la, yo bezwen papye legal yo. E se pa gouvènman chilyen ki kanpe yo ki fè yo pa ka jwenn papye legal la, se gouvènman Ayiti, espesyalman dcpj, ki sipoze jis siyen yon lis ke anbasad ayisyen Chili voye ba yo, epi pou yo kapab bay Ayisyen sa yo posibilite pou yo gen rezidans Leta nan men yo isit. Si w se yon moun k ap travay nan dcpj, m ap ankouraje w pou w gade pwoblèm moun sa yo. Paske si se Taiwan ki t ap ban nou 500 000 dola, nou t ap respekte anbasadè taiwanè a, nou t ap voye dokiman ba yo, nou t ap fè tout sa yo mande, nou t ap ba l laprès, nou t ap ba l tout bagay. Men w genyen gwoup moun sa yo ki reprezante dezyèm sous lajan pou peyi a, k ap voye dè milya de dola ann Ayiti, yo merite respè, yo merite konsiderasyon, yo merite posibilite tou pou yo gen papye pou yo travay kòm moun nan peyi sa a. Li lè pou nou menm nan Leta ayisyen sispann trete dyaspora kòm bèt. Yo ban nou lajan, yo ban nou opòtinite, yo ban nou respè nan deyò a, nou menm tou ba yo respè. Ou menm ki nan dcpj ki responsab pou siyen lis pou voye pou Ayisyen siyen pou kapab Ayisyen gen papye Chili yo, m ap ankouraje w pou siyen papye sa a. Men sepandan ou menm ki Chili tou, m pral mete nimewo telefòn dcpj anlè a la a. M ap ankouraje w rale telefòn ou, m ap chache WhatsApp yo tou, rele. An nou bloke nimewo telefòn dcpj pou dcpj konnen gen yon pwoblèm e anbasad ayisyen ki Chili a pa ka rezoud li san papye ke dcpj dwe siyen pou voye bay la. Si w konn prezidan Jovenel, voye ti mesaj sa a ba li. Si w konn minis enteryè a tou, ki pou ede moun sa yo gen sètifika bòn vi e mès ke y ap mande a, voye ti mesaj sa a ba yo. Mwen ta renmen konnen ke nou rezoud ti pwoblèm sa a, se yon lis sèlman. Chilyen an fè tout bagay. Chili, yo te mande pou gen sètifika bòn vi e mès, Chilyen an reyalize ke 50 000 moun l ap ekstrèmman difisil, lojistikman l pa posib. Chilyen an elimine afè sètifika bòn vi e mès la. Li tou senpleman mande pou yo voye yon lis ki siyen pa dcpj avèk ministè enteryè. Kounye la a, yo pa menm mande pou n voye lis la sou papye menm, voye l ekri pa DHL, yo di voye l pa imèl. Dcpj poko janm voye lis la. Ou menm Ayisyen k Chili, oubyen ou menm nan dyaspora ki konn mizè lòt dyaspora ap pase, an nou bloke telefòn dcpj pou moun nan dcpj yo konnen ke fòk yo ede frè e sè nou yo ki Chili jwenn posibilite pou yo gen papye, pou yo ka travay, pou yo voye plis lajan ban nou an Ayiti. Ankò, nèg, jenn gason, jenn fi m yo ki Chili, m ankouraje w rele dcpj nan nimewo ou wè m met anlè a, pou nou kapab bloke yo, pou yo voye papye, pou n fè Leta ayisyen sispann parese, men respekte moun ki ba yo lajan pou yo egziste kote yo ye an Ayiti a. Non pa m se Johnson Napoléon, m renmen nou anpil, tchaw tchaw. Mwah!